Bonswa m ap di yo, larèn Kongo nan baryè mwen. Bonswa m ap di yo, bonswa m ap di yo. Bonswa m ap di yo, larèn Kongo nan baryè mwen. Bonswa m ap di yo. Sa se vèsyon kreyòl videyo ke m ap fè pou mwen kapab prezante nou an nouvèl dans ke mwen sanse, m ta kapab di, kreye pou moun kapab work out. Nou konnen ke gen anpil lòt style dance yo mete nan fitness yo, kounye a ke moun kapab itilize pou lè w ap work out. Enben, se menm jan tou, nou genyen yonn ki sòti nan mizik, nan dans tradisyonèl ayisyen yo, nan fòlklò ayisyen nou an. E kounye a, se yo menm ke nou kapab danse sou treadmill, nou kapab danse yo sou elliptical machine, nou kapab danse yo sou bisiklèt yo ki nan fitness yo, epi si nou vle tou, nou kapab an fè menm leve, danse avèk dumbbells yo, nou kapab menm bar yo, nou fè yo, nou fè tout bagay yo, men nou plis danse avèk yo, paske non sèlman li vrèman fun, li vrèman ba w plis enèji, li vrèman pèmèt ou transpire anpil, ou brile yon pakèt kalori, epi ankò li vrèman, li amizan, li pèmèt ke ou gen yon bòn imè. Mwen pa pale anpil. Mwen rele li sagwe. Mwen rele li sagwe poukisa? Paske nan nò, ou wè kote m soti, nan, lè y ap bat tanbou, yo konn ap fè de varyasyon nan tanbou an. Wè, pa egzanp, si se nan yon seremoni vodou y ap entwodui yon chante pou yon mistè vini, yo sagwe tanbou an, yo kòmanse bat li avan seremoni, yo sagwe tanbou an. Sa se pou kapab ogmante enèji, ogmante entansite evènman an ki pral rive a. Donk, se sa k fè m rele sistèm, m rele metòd de workout lan, an dans, fitness dans lan, mwen rele l sagwe, m prete mo an pou m rele l sagwe, paske efektivman, sagwe an ba w yon lòt enèji lè w nan gym. Mwen, m se yon moun ki pa t renmen gym ditou. M konn ale nan gym, men non sèlman m ale raman, men lè m rive, m tèlman santi m pral gen doulè, m pral fatige. M pa te vrèman janm apresye gym. Ebyen, se lè m kòmanse ap devlope sagwe, m wè vrèman non sèlman tout benefis, tout bon efè ke sa genyen sou sante m, kòman ke m pèdi pwa byen vit, m te gen yon pakèt pwoblèm ke m ap gentan eksplike nou yo pi devan, e ke se avèk sa ke m rezoud yo san medikaman doktè. And donk, mwen panse ke li merite non sagwe a. Paske e vrèman, depi lè mwen kòmanse ap pratike l, enèji m ogmante, depi m kòmanse jounen mwen, m gen tout enèji m. M konn leve maten, kò m kraze, m somnolan. Kounye a, m pa gen menm ti bout dòmi lajounen, m pa bezwen ankò. Depi m leve, m fin sagwe. Epi, mwen anfòm pou tout lès jounen an. Donk, mwen envite nou vrèman a gade yon ti sekans kote ke m te premye ap eseye sagwe. Epi, pou jiskaske kounye a, m fin maton ladan l, men m ap fè nou wè, swiv li etap pa etap, kòman ke mwen devlope ladan li, e. m ap envite nou vrèman pou nou vin nan chanèl la, pou nou kapab kòmante, like, pataje, epi subscribe nan chanèl la, epi nou pral kreye yon fanmi Sagwe, ok? Dakò, bye!.